Ou menm ki pa vle manje tout ti sa w gen pou ane 2026 la la, ebyen vin kale kò w nan Gift of Legacy pou ane 2026 la. Ebyen guys, pa bliye, moun ki vle antre nan ekip pa m yo, make sure ke nou chak ka jwenn 2 moun. E 2 moun nou pral mete yo, yo chak ap kapab mete 2 moun. Pa bliye ke se yon travay an ekip li ye. Si tout lòt nasyon ap fè pwogrè nan Gift of Legacy, nou menm Ayisyen nou ka mete tèt ansanm tou, fè yon pa nan sa, fè yon pa nan sa. Gade kote moun sa ki t ap kale kò l la, nan tablo 1600 dola. Pa bliye guys, gen tablo 25 dola, gen sa 100 dola, gen sa 400 dola, gen sa 1600. Moun sa gentan nan 1600 li menm. Gen sa jiska 5000 dola. Si w konn tande 40 000 dola se liks pou yon seri de moun, ebyen nan Gift of Legacy, ou ka jwenn chans fè l. Pase lè w fin kite tablo 1600 dola, ou ka tou pull up nan tablo 5000 dola. 8 fwa 5000 dola pral gentan ba w 40 000 dola. Ebyen sa w te vle ankò? Ou menm ki pa vle gade koze, si w pa vle manje ti 25 dola yo fè w kado a, vin fè 40 000 dola avè l. E mwen k di w sa, Dodo Show. Donk, Gift of Legacy gen anpil tan la, guys. Li gen anpil tan, anpil moun ladan, anpil lòt nasyon ladan. Se nan mond lan, se nan mond lan Gift of Legacy ye. Se pa mwen k vin avè l, se pa moun k ap antre yo k vin avè l, se yon mach a swiv li ye pou fè lajan. Vin met lajan nan pòch ou. Ou pa ka 40 000 dola gras a Gift of Legacy, li pa ka liks pou nou kounya. Men ni, men koze a.